Fè l pou tèt ou. Anpil fwa, ou konn di ou pa jwenn respè, men èske ou santi ou bay tèt ou respè? Fidelite se espas ou jwenn antre wi ak wi oubyen antre non ak non. Sa vle di, nan kòmansman pwomès la, se wi, nan tout moman pwomès la, se toujou wi. Ou vle moun rete fidèl avè w? Ebyen, rete fidèl ak tèt ou avan. Laverite, se lè ou di reyalite, kit pral gen pini, kit pral gen souri. Ou vle moun ba w laverite? Ebyen, bay tèt ou laverite avan. Respè, se lè w an mezi pou leve tèt ou wo. Sa pa anyen si w bese tèt devan ekonomi, men bat pou w rete fèm ak diyite. Si w vle moun respekte w, ebyen, respekte tèt ou avan. Fason w trete tèt ou, se konsa moun ap trete w. Lè ou bezwen byen an, w ap konprann se ou ki pou fè byen pou tèt ou avan. Pi bèl lèt ou ka ekri, se lè ou dakò fè entwodiksyon an. Fè l pou tèt ou, konsa lòt moun ap fè l pou ou. Wido FF fou ou fò? Talan kreyòl.